Gen de gason ki antre nan vi a. M ap pale avèk moun ki kite yon timoun nan yon moun ki pa menm voye je gad timoun nan. Gen de gason ki antre nan vi yon fi. Respè l ale pou fi a la pou la, se lè l wè moun ki te nan vi fi a pa vire gad timoun nan, li panse se neglijans fi a oubyen se fi a k pa t konpòte l byen a papa a. Sa vle di ou fè moun k ap antre a gon ti respè anplis li pèdi pou fi a. Sa yon lòt pati. Konprann byen se yon niyans wi. Seryezman. Li di, e ou k pa t ka jere moun sa, e ou k fè l tèl bagay, e ou k ap fè l aji konsa, paske se ou, se ou. E se petèt se pa li. Sa son lòt pati ou atake nan sijè a la. Konpòtman moun ki, eskize w, kounye a w ap pale de moun ki vini an, ki ta petèt vin byen reyaji, paske se yon reyaksyon li ye, vin byen aji, ban m di aji paske l fèk ap vini. Vin byen aji nan, avèk manman timoun nan. Kounye a petèt li ka annik gade yon fay, li di wè, e sa wi petèt ki te fè nèg la pa ret avè w. Exactement. Ou konprann bagay ou di la? E sa yo. Ya, ban m kite w pale. Wi, sa konn rive vrèman, paske imedyatman moun nan gentan wè yon moun te gentan rive nan stad gen pitit ansanm avè w, epi li vire l ale, moun sa li vin pè. Nan tèt li l ap di konsa, èske se moun nan vrèman ki pa bon? Paske moun nan p ap janm di w se li ki pa bon, l ap toujou ba w defo lòt moun nan. Men moun sa p ap janm di konsa, se mwen non k pa t bon. Kidonk, moun sa, menm lè li tande vèsyon pa w lan ke w di se nèg lan ki pa t bon, li pè nan mind li, tou piti pou l ap di, èske moun sa pa pral gen kèk vye reyaksyon parapò ansanm avè m, menm jan l te ye avèk ansyen moun nan? Sa li nòmal. Ann al pran Lina ap ajoute yon bagay son Lina ap ajoute yon bagay. Pa menm ajoute fò l pale se envite jodi a. Tankou yon mè selibatè, mete nan tèt ou, ou gentan pran yon gòl deja. So kounya la, ou gon moun w ap tann vini nan lavi w, w ap pi toleran, w ap pi pasyan. Kanmenm nou nan relasyon gen bagay k ap fèt men Ann pa eseye kòmsi pouse moun nan ansanm avèk tanperaman ou pou l ap vin di, ah, e sa k fè entèl t ale. Paske otomatikman gen seri de bagay w ap di e se toujou maledve ankò. Mwen m mete l la. Makè! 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 Kèt! Si w ap bay li, antrave l nenpòt kòman, ou maledve, ou konprann, moun nan pral di, si maledve se berejèn rabi, l pral di se tou nòmal, kòman pou papa pitit ou te rete. Men si w konsyan de sa, yon lòt moun t ale pa rapò ansanm avèk konpòteman w, ou sipoze depi w te pèdi yon moun, al gade nan tèt pa w, sa k fè moun nan t ale, ou konprann? Èske w te fè tout sa w te dwe fè? Menm lè w fè tout yo prale, men bat ou menm ou klè avèk konsyans pa w. Mwen menm di medam yo, pa di gason betiz. Mwen di medam yo, pa mete nou otorite an men, make sure gason respekte nou. Pa kite yo leve men sou nou. Tout gason eklere p ap janm leve men sou fanm.